Alo, alo? Ah, monchè, m gen pwoblèm, menn, pwoblèm, menn. Yo, ou konn ti sè m nan, menn. Ah, istwa a tris, menn. Ti sè m lan, menn, ou pa konnen maten an, menn, ti sè m lan al legliz. Men, menn, ah, yo, chak m ap pale bagay sa, menn, m pa gen kè pou m pale l, menn. Kounye a ti sè m lan, legliz la lage. Kounye a l soti, li soti devan pòt legliz la. Kounye a li gon bib nan men l, menn. Yo, ah, yo, gon gwo bis k ap vini, menn, avèk tout volim, menn. Yo, bis la vini byen fò, malgre tout sin moun yo ap fè l, menn. Moun yo fè bis la sin, y ap fè ti sè m lan sin pou l deplase, menn. Ah! Yo! Sa w panse k rive menn? Yo, ou pa konnen bis la pase tou dwat menn? Jiskaprezan la menn? Jiskaprezan la menn, ti sè m lan toujou stil kanpe devan legliz la? Monchè, pi gwo pwoblèm m genyen menn, se yon moto m bezwen menn. Pou m ka al pran ti sè m lan. Fè m jwenn silvouplè. Li toujou stil kanpe ap tann mwen, m pral pran l. Junior! Junior kwaze fanm nan Junior. Li tou baw randevou, ou gen randevou avèl nan otèl? Ah Junior! Men la Junior avèk ou gen bann ou an. Junior m konnen, nou menm jenès maskilen parèy mwen yo sa. Nou gon mòd pran fanm, fè fanm kouche, fè makak sou vant li. Wi m konnen se konsa nou ye. Ay talè, wi paske talè na di konsa cheri, cheri m te twò anviw, ou konnen nou te fèt kwaze. Non Junior! Nou pa nan bagay sa. Nou jenès maskilen an nou menm, nou ah, nou menm jenès maskilen nou konnen nou pa gen bann vre Junior. Kò nou nap bay kouraj devan fanm, nou pa gen bann. Junior son premye plimen ou pral fè, pa vre? Monchè, Junior, Junior nou menm, nou pa gen lòt fòs Junior. Junior pral fè yon premye plimen, yon premye plimen pa yon jwèt. Junior depi ou fèk pral fè yon premye plimen Junior, ou konn sa pou fè? Pase yon stoud, pase yon sòs pwa epi fè wana mache Junior. Yo, alo? Ah monchè! Wè, e sa m rayi avè w la, lè m pral pale w bon bagay, ou vire nan lòt bagay menm. Yo, machin nan ap bay pwoblèm. Se, machin sa toujou ap baw pwoblèm menn. Sa vle di, machin nan baw pwoblèm toujou. Yon pwoblèm machin sa baw pwoblèm toujou. Se, Granmoun m ap baw konsèy sa granmoun. M ap baw konsèy sa granmoun. Granmoun, wè aprè de jodi a, aprann sa nan tèt ou. Lemond antye konnen l. Wi, lemond antye konnen. Tout machin se machin, mennen laptop la nan garaj granmoun,